Mesye, gadon grangou m gen la menn. Ah, m pa konn sa m ap fè la, grangou sa pi rèd pase tout grangou jodi a menn. Mwen si m pa gon bagay nan pòch mwen la. Kèt mesye, m gen 20 goud nan pòch mwen la wi menn. M wè sa m ap fè avan nèg sa yo gentan vin la menn. Nèg sa yo, m pa konn sa yo gen nan nen yo mwen. M pa konn sa nèg sa yo gen nan yo. Jodi a m pa ba yo mèt parèt, y ap pase tchwè baz. Ki menm bezwen nou. E li menm toujou li plis bezwen nou plis pase sa nou ka ede l. Sa pou m ap bwè demi nan sa, sa m ap bwè l pou talè. M ap priye Bondye pou nèg sa yo pa rive la, m pral manje vit, vit pou yo pa gentan vini. Tou di! Nèg pam! Sa k gen la baz? Sa k gen la? Sa k gen konsa? Yo men! Ou chanje lan tay shopping de toi men. Ou mèt pale m ap tande w. Genlè manman te pa mache a sa l pa t ba ou menn. Ah, ou deja wè sa? M deja wè sa. Wi men, nou sou kòb la la men. Nou sou kòb la la men. Lè nou ta fè boul lòt bò a men. Wè pou ti dam ki t ap gade nou men. M pa konn, m pa konn, m pa sonje bagay sa yo mwen poutèt. Sa nou fè la? Oh. M konn pa mwen chat sa li sa di la. Kote m? Bon m kwè pa. Ou pa prale ou menm nan? Ah, ou di m ale. Woy, men, sa k gen la, men? Ale, monchè, ale. W ap di m ale, men. Ah, monchè, men. Yo, ann nou monte anlè a non, men. M poko pral anlè a. Ou menm, ou gen menm santiman avèk ti chen k lakay mwen an. E sa m fè misye la, men? Apa misye ap di m chen, men. Nou frekan. Ou pa prale, menn? Oh. Fè m manje afè m, manje afè m. Manje afè m. Ah, monchè. Ah, monchè, ki te konn sa, men? Ou toujou sou blag, men. Toujou sou blag. E, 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 di m non, kòman tout bagay ye? Hein? Manman te fè manje yè swa, men. Yè swa, e, e, ou mò pral lakay la, men. M t ap kite manje pou ou, men. M t ap kite manje pou ou, men. Ou pale twòp, w ap fè m trangle, men. Men. E ki manje sa w kite pou mwen la menm? M pa konn m ap kite pou w baz. Ah monchè men sa w di la. Ale non menm. Oh oh. Yo w anpeche m manje la baz. Yo, yo pa fè manje lakay la eh. Yo pa fè manje lakay la e m te gentan di m ap kite pou ou. Kite afè m baz. Yon abitid menm, m ap leve bò kote w la wi. Yo. M ka kite la pou ou. Ou sonje te di m konsa, ni mèt son siyèt nou gen n ap pataje la dèyè. Ah sa pa ka pataje frè. Oh yo, kè m fè m mal pou tèt mwen. M janm m t ap mouri la baz la. Yo malè wi. Men toujou di sa pou mwen lè w ap pase pa deyò a baz. Visye. Kounya la pou sa m t ap manje a la pou m te ba misye. M pè misye vre. Se m ba li nèg sa yo visye konsa. Man ki sant yo gen menm yon ti kola wap bwè yo pran sant li menn. M pa ta ka ba misye nan sa vre baz.